Kiyès k ap rele m la menm? O, e pa se Young Black k ap rele m nan? Bon, sa pou misye fè m? Li bezwen antre avè m tou? O, o. Yo, konsa nèg zanmi menn, m ap pede l ou pa janm pran telefòn nan pa vre? M pa t janm panse sa pou ou non franchman. An, pou jan m konn fè w fè lajan sou entènèt la, epi jodi a, ou pa ka pran telefòn mwen, pa vre Josma? Ou pa zanmi m ankò. Se yon anakè ou ye. Ou se yon scammer. Se lajan moun w ap mache vòlè epi w vle m pou m pran telefòn nan? Ebyen yon vòlè tankou mwen ye? Se ayisyen pou ta ye vre, an? Pou jan m konn abitye w fè fè 10 000 dola chak jou, menm machin ki anba bouda w la, se gras avèk lajan m yo ki fè w ap woule yo. Jodi a, se mwen w ap di se yon scammer, se mwen w ap di se yon vòlè. Hein? Engra. Manje manje atè pa di chen mèsi. Yo Young Black, se yon prizonye ou ye, se yon tasèp kay ou ye, menm la pye nou kase. Konm ki jan w ap pale avè m tande menn. Ok? Kote w ye a la ou pa ka met tèt ou deyò. Se depòte yo pral depòte w Ayiti. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Dayè Ayiti se peyi m li ye. Pa bliye mwen konn dosye w, si w kontinye pale TT la, mwen ka met non w nan lis la pou kapab vin foute w kote w ye a. E pa vre!